Doktè Francoeur Cadet, infectious disease, infectiologue. Donk, nou la jodi a pou nou kapab pale w kòman ou kapab prevni 4 viris sa nou te pale de grip, nou te pale de rim, nou te pale de COVID-19, epi nou te pale de RSV. Donk, fason ou pwoteje tèt ou, ou prevni sa, se lè w ap touse, ou touse nan koud ou, e lè w ap estène, ou estène nan koud ou tou. Epi li enpòtan ke w lave men w, ou mete mask, epi tou, li ekstrèmman enpòtan ke w vaksine pou viris sa yo ki gen vaksen ki efikas. Viris tankou grip, flu, e RSV, e COVID-19, yo gen vaksen. Pou lòt viris, rhinovirus lan, ki bay rim, etsetera, sa pa gen vaksen pou li. Donk, li enpòtan pou kapab prevni maladi sa yo. Si ou santi w malad, avèk fyèv ki vrèman elve, ki wo, si ou santi ou ekstrèmman fatige, fò w kapab pwoteje moun ki vilnerab yo, tankou bebe yo, tankou moun ki aje yo, moun ki gen maladi kwonik yo, tankou tansyon, sik, e ki fè stroke, atak sèvo, ki fè kè, ki fè ensifizans kadyak, VIH. Donk, li trè enpòtan ke ou pwoteje moun sa yo. Epi, yon fason ou kapab pwoteje tèt ou tou, se pou itilize anpil manje oubyen nitrisyon ki genyen berries ladan. Berries la, se blueberry, red berry, blackberry, etsetera. Epi se pou itilize, konsime manje ki gen zenk ladan, tankou kribich, tankou fruits de mer yo. Epi gon bagay, gon zèb ki rele echinacea, e li gen antioksidan, anti-enflamasyon ladan. E lay la, li bon tou. Li genyen allicin ladan ki vrèman bon. Epi gen sa ki rele turmeric. Turmeric la se safran. Li gen yon bagay ki rele curcumin ladan, li anti-enflamatwa, li gen antioksidan ladan. L ap ede w anpil. E ou dwe pran ase tan pou w kapab someye, 7 è a 9 è tan de somèy. Li enpòtan pou w kapab jere strès, si w gen strès, atravè egzèsis, yoga, ou kapab medite, epi ou kapab priye. Donk, li bon pou egzèse, pou fè egzèsis 5 fwa pa semèn, 5 jou pa semèn, 1 èdtan pa jou. Si w fimen ou bwè, donk li enpòtan pou kite bagay sa yo, paske fimen e bwè e alkòl, yo vrèman febli sistèm iminitè ou. Donk se la n ap rete, e si w te renmen videyo sa, ou kapab klike sur like epi pataje. Mèsi, se te Doktè Francoeur Cadet, enfektyològ nan Health and Infectious Disease Care Medical Practice. Mèsi, Bondye beni nou.